Kèt. Fò m rele patnè a wi menn. Paske m ap nesesite yon laptop pou m ka regle bagay CV sa menn. Bay misye yon bri m wè. Telefòn nan sone, misye pa pran telefòn nan. Sa m ta dwe fè la menn? Ok, fò m al nan baz nèg yo m wè si m wè misye anlè a menn. M ta jwenn misye la, m pa jwenn misye menm. Jodi a m santi m pap ka regle bagay sa a menm. E m nesesite laptop la pou m ta jere bagay CV sa a menm. Kòman fè kwaze a Kèt menn, depi mwen toujou pa nèg yo. Kwè nèg yo pa nan baz la menm. Shit, ban m tcheke nèg yo anlè a menm. A menm, sa k gen la frè? Shit menn, gad on nèg menn. Yo, poze w la non frè. Sa w konnen gen frè? Depi maten m ap rele w menn, m gen yon pwoblèm baz, sèl ou k ka etre m nan bagay sa papa. Sa ye la menm? Monchè, yon CV m bezwen al fè menn, men m ap bezwen yon laptop. M konnen se ou k patnè m, se ou k ka jere m, sa fè m ap rele w depi maten m pa ka jwenn ou. Oh shit! Yon bagay m ta pral jwe ap laptop la la wi menn. Ou konnen menn, e kolòn nou ye, ras nou ye, m ap jere w kanmenm wi. Men laptop la, yon nèg m t ap pote bay anlè a la menn. M t ap pote pote misye, men m ap blo misye. E afè pa m wi, ou pa ka blo m menn. Ou wè sa m di w la menn. E kòman n ap jere sa la menn? Bon li. Li pa gen pwoblèm non kolòn. Fò jere byen la pa. Li pa gen pwoblèm kolòn, se ou sèl ki ka jere m menn. Ou konn se sèl li m gen bòs. Li pa gen danje kolòn, e afè pa m menn. N ap pale menn. Ok frè m. M la m jwenn li. Fò m gade m wè mesye. Nèg la pote m ba li menn se pa yon pwoblèm. Fò m gade m wè menn. Lajan an trav wi menn. Waw! Bèl laptop wi menn. M pa bezwen ouvè nan lari a non. Laptop la la. M tou kenbe l wi la. M jere bagay la aprè m al pi grav. Bagay sa chay mon Dye. Bon, m pase klè. M pa fè tout tan. Mwen te ka nan zòn nan la. Nèg ki chita la. Ou di sa depi avan yè menn. Sa banm dyalog. Pran map fout manzè. Ayayay. Manzè pa konn ak ki moun lap pran la non. Ah mwen menm wi panse sa fèm fèm wont wi cheri. Ayayay mwen. Rete map rete mwen. Ah ou konnen pa enkyete m wè nou lage m pou kont mwen. Konbyen map tcheke fanmi? Konnen papa m. E pran yo pran plezi frè. Yo jere yo met bra nan mouda yo men manzè depi avan yè map bat non bra la ti fanm sa wè map bay bouda. Misye pa fèk de bagay sa menm, m pa wè menm. Se konsa li menm la menm. Sa gen way menm. Bon, laptop m prete nan men yon nèg menm. Pandan m al chèche menm bliye laptop la. Kòman w prete yon laptop ou bliye l la frè? Non monchè, ou pi kenbe menm pandan m kite laptop la menm epi m vire menm bay laptop la. Sa vle di ke w prete laptop la, ou kite l, ou kite l yon kote w ale, ou rantre w al pipi epi lè w tounen w pa jwenn li. Ah m pa jwenn li non. Epi se yon nèg a pral mawozo w ap jere bagay nèg mòn frè. Kòman fè w ap vire w pa vire a laptop la my nigga? Oh. Non monchè m pat panse se yon bagay konsa non menn. Kote pandan m poze m menn epi epi a kenbe menn ti bebe a menn lè m tounen m pa jwenn li. Ah monchè piyay w ap bay nèg isit menn. Pou mawozo l ye frè kounya nèg la fè w remèt li l tou nèf wi frè. E sa e kou mawozo l ye papa. Bon pa fè pèdi non papa. Se ke pandan m vire menn tounen m tounen m pèdi valiz la menn. Men mon ti bebe pa fè sa w fè a non frè. Monchè m pat panse sa non menn. M pat panse yon bagay konsa. M ta renmen pou sa nan men manzè menn. Misye pa ban non bagay fanm menn. Yo, mande m ap mande fanm nan rankont la frè. Kounya manzè di m li pral sòti la, si l te ka di m wi al tann li, m ap pran 1000 dola ou frè. Ye man. Sa gen frè. Sa gen ti papa. N ap byen vire nan game nan, mesye. Monchè, w konn jan bagay la ye, man. Sa k gen, papa, m pa wè w ankò, man. Mesye, mwen m lage, wi. Manzè di mwen m al tann li sou wout la. N ap pale, mesye. Bon bagay. On ti fanm menm ki ban m randevou la, m ap tou al jwenn li. Poze nou, frè, poze nou. M lage m, wi, frè. M te di w sa deja, m te di w m ta prale, men. Yo. Di m non, papa. Frè, depi lè w vin jwe m ba la, frè. Mwen nèg gon vye fanm papa, m vire dèyè a bòs. Lè m tounen men bèy ba la non men. Men wè, ou pa ka pa remèt mwen menm. Ou wè m te pale w monchè, m te di w wè laptop la menm. S on nèg anba menm ki te mande m prete l. M tèlman fè w konfyans menm. Se kòm bon zanmi, epi m di fò m kite nèg anba menm. Pa panse sa non menn, pa panse sa frè. M annik vire sèlman, m al pike men tounen m tounen frè m veye machin nan non menn. Nèg anba sa yo menm. Wè, ou anba menm. Nèg anba sa yo se sa yo vle menm wi menn. Ou pa vle kite anyen atè non bòs. Ou te konn pale m de nèg yo menn, m pa panse se yon bagay ki te reyalite. Ou blaze men. Kounye a tout ti ba. Yon vye baz sa menn, fò m ta rive nan baz sa wi. Ou pap banm tout, men fò w ede m pou n achte laptop la menn. Paske laptop la nou pa ka pa achte laptop la. Sa gen la, sa gen la ti mesye, sa gen la? Di m non. Sa gen la menn. Sa k pase mesye? Nèg poze wi. Monchè yon deal m gen la ti mesye. Ki deal li ye la menm? M pa konn si n ap gen kòb pou n pran se sa mesye. Ah gen kòb. Bon men, nou mache ak valiz pou nou. Ban nou wè deal la menn, sa gen. Yon laptop li ye mesye, yon laptop, yon laptop. Ah, ban nou wè l, pa gen ba ou nan valiz pou gen deal menn. Mesye, si n pa gen kòb nou pap ka pran deal la mesye. Pa gen kòb menn. Machin tou nèf. Yo, se pa laptop la sa nou.